Veye yo, veye yo, veye yo! Nenel Cassy. Èske se tout bon dcpj? Tonè! Dcpj, èske se tout bon? Genyen avi de rechèch dèyè mesye sa, ansyen senatè sou depatman Nip, zòn komisè Muscadin, wololoy! Alfredo Antoine, Alfredo Antoine, ansyen depite sou komin Kenskòf. Dcpj, ou pa ta fè l konsa dcpj. Dcpj, ou pa ta fè l konsa dcpj. Moun sa yo, se pa moun ou mete avi de rechèch dèyè yo. Ok? Ou pa mete avi de rechèch dèyè moun sa yo. Ou pa ta fè l konsa dcpj. Medam, mesye, m pral ban nou tout detay ak enfòmasyon. Jodi an ki se madi 18 fevriye 2025. Ok, m pral ban nou anpil detay ak enfòmasyon. Sou komin Kenskòf, e lapolis pèdi 2 materyèl ki te kapab ebyen sèvi ebyen e polis nasyonal la pou kontrekare avèk gang yo. Ebyen kote nou pèdi 2 blende. Ebyen sou youn nan blende sa yo mwen gen plis enfòmasyon de li, m pral pataje enfòmasyon ansanm avèk ou. Se neglijans ki fè 2 blende sa yo rive pèdi sou komin Kenskòf. Ebyen gen blende ki pote nimewo T 009 lan, m pral ban nou detay ak enfòmasyon kòman blende sa li menm li rive fè pèdi. Piske se yon blende ki gen kèlke semèn depi ke li pa t ap mache kòrèk. Se yon blende ki t ap mache tou an pàn, ebyen lefè ke li rive sou komin Kenskòf, wout Kenskòf yo se pa wout nòmal menm jan avèk lòt wout nou gen dwa konstate tankou Petyonvil ak Dèlma, ebyen gen wout blende a pa ka fè. Se sa fè, ebyen mesye kowalizasyon Viv Ansanm yo jwenn espas ak koulwa pou yo rive pran blende sa, ebyen sou wout Kenskòf, ebyen le moman ke ti mesye ITAG yo te lan blende sa, yo t ap mennen operasyon. M pral ban nou detay ak enfòmasyon kòman bagay la ye. Sèlman prete m ti kal tan nan tan w pou m kapab pataje enfòmasyon sa yo ansanm avèk ou medam mesye. Nou pral demare. Pran dispozisyon nou medam mesye, piske nou pral demare. Lan moman m ap pale la medam mesye, ebyen Depite Kenskòf la, misye gen gwo pwoblèm. Ah! Misye pa konn kote pou l mete kò l. Epi sa k pi dwòl nan dosye a, ok, sa k pi dwòl nan dosye a, se ke dcpj ki mete, ebyen, avi de rechèch dèyè mesye sa yo, se menm depite Kenskòf sa k ap drese bilan. Se menm depite Kenskòf sa k ap drese bilan pou di sou komin Kenskòf, ebyen men kiyès ki viktim, men kiyès ki, piske se menm depite sa sou komin Kenskòf. Se menm depite sa sou komin Kenskòf, ebyen ki t ap bay, k ap drese bilan, ki di men konbyen polisye FADH ki blese, men konbyen, ebyen, men konbyen sòlda UTAG, men konbyen sòlda, ebyen, BSAP ki blese. E yè la wi. Bagay avan yè la wi. Oh oh! Se bagay avan yè la wi medam mesye. Hein? Se bagay avan yè la wi. Ansyen depite Alfredo ap drese bilan sou Kenskòf, ap di men konbyen, men ki zòn ki pèdi, men konbyen moun, ebyen ki tonbe, men kòman sa ye, ebyen espas teleko rekipere, tout wi se Alfredo wi. Tout nèt wi se Alfredo k ap drese bilan. Sou non Kenskòf antanke, ebyen, antanke ansyen palemantè, wi. E kounya, ebyen, aprè rankont ki fin fèt sou Klèsin, en, aprè rankont ki fin fèt sou Klèsin, pou dcpj anonse, ebyen, an konferans de près, ebyen, sou nèg, pou avi de rechèch dèyè Alfredo. En, pou avi de rechèch gentan dèyè ansyen depite Alfredo sou Kenskòf. Sa pa genyen yon jou depi ke se depite Alfredo sou Kenskòf k ap drese bilan. Ayiti sa s on peyi pwoblèm. Pwoblèm Ayiti twòp pou Ayiti. Menm depite sa mwen di w la Alfredo, bon mwen menm mwen bay Nenel Cassy a vag piske tout moun konnen Nenel Cassy, kiyès Nenel Cassy ye, depi sou deklarasyon Nenel Cassy, ebyen otou de komisè Muscadin, nou tout te konnen Nenel Cassy pa bon moun. Tout moun ki se moun serye, ki se sitwayen angaje nan peyi Dayiti, ki di vre y ap goumen kontre gang, ki di y ap fè peyi, Nenel Cassy se youn nan moun, se yon senatè depi kèk tan ki te sipoze dèyè bawo. Nan bon peyi, Nenel Cassy se yon senatè ki te sipoze dèyè bawo. Mwen menm pa etènize sou, m pa etone pou dosye Nenel Cassy ki gen avi de rechèch dèyè l. Kote ke dcpj lanse avi de rechèch dèyè Nenel Cassy. M pa etone pou sa. Sa te fèt, sa te sipoze fèt trè lontan. Ok? Sa te sipoze fèt trè lontan. Men se pou dosye Alfredo a, se pou dosye Alfredo a, m pa rete kwè gen moun ki ta pran chans mete avi de rechèch dèyè Alfredo. ansyen depite sou komin Kenskòf, k ap drese bilan, ebyen pou di men konbyen polisye ki blese. Men kòman, ebyen bandi rive pran espas Teleko. E kounya ki gen avi de rechèch dèyè l antanke moun ki gen alyans ak gang, k ap afilye gang pou pran zòn, pou bay gang zòn. Se ansyen depite Kenskòf la, m ap pale de Alfredo, avan yè la, k ap di, ebyen, men kòman Teleko, espas, bandi rive pran espas Teleko, men kòman, ebyen, polisye FADH blese, men kòman, ebyen, e sòlda BSAP tonbe. Se Alfredo k ap drese bilan sou Kenskòf, e kounya se li menm, selon ankèt DCPJ, yo mete avi de rechèch dèyè l, lefèke se li menm k ap vann Kenskòf, se li ki gen alyans avèk gang. Ayiti sa se yon peyi difisil, Letènèl. Yon peyi difisil. Men pwoblèm mwen gen avèk DCPJ, moun sa yo se pa moun ou mete avi de rechèch dèyè yo. Se moun ou mete yo dèyè bawo, menm jan avèk Victor Prophane, menm jan avèk Magalie Habitant. Piske Ayiti a se yon peyi, lè w mete avi de rechèch dèyè yon moun, se di w di moun nan, ebyen, ou pa sipoze twò vigal nan lari a non, ou pa sipoze twò sou moun nan lari a, ou gen lè pou sòti, ou gen lè pou rantre. Piske Ayiti se yon peyi konsa l ye. E avi de rechèch la, li gon dire de tan. Ebyen lan, moun sa, li ka fè dire de tan sa nan mawon, aprè dire de tan sa, avi de rechèch la, li menm li pa egziste, li pa itil ankò, ebyen yo retounen vin kale kò yo sou moun. Yo tounen vin kale kò yo sou moun. Yo tounen vin konpòte yo tankou moun nan sosyete a. Moun sa yo, ou pa mete avi de rechèch dèyè yo. Ok? Ti grenn lapolis nou gen yo deja ap goumen nan plizyè zòn. Yo deja ap batay nan plizyè zòn. Èske lapolis pral gentan la pou l ap chèche, ebyen, Alfredo, pou l ap chèche Nenel Cassy? Hein? Pou l al chèche Nenel Cassy. Moun sa yo se di w di yo retire kò yo lè w mete avi de rechèch dèyè yo. Se pa moun sa yo ki merite avi de rechèch la. E avi de rechèch la sou tèritwa ayisyèn nan, se yon lwa ki prèske pa respekte. Lè w mete avi de rechèch dèyè yon moun, se lè w konnen ou pa ka jwenn moun nan. Men moun sa yo, ebyen DCPJ nou tout konnen kote n ka jwenn yo. E pèp la konnen kote yo ka jwenn yo osi. Se pa dèyè moun sa yo, ebyen yo mete avi de rechèch. Ou mete avi de rechèch dèyè yon moun ou konnen ou pa ka jwenn. Yon moun ke ou konnen ou pa ka jwenn, ou mete avi de rechèch dèyè l. Men moun sa yo, men Alfredo te tout jounen la Kenskòf, avèk lapolis, hein, avèk lapolis, ki swadizan di l avèk lapolis, e se li menm k ap mete antèn sou lapolis, ki menm, se li k ap afilye gang. Kounye a ou mete avi de rechèch dèyè moun sa yo. Ou fè afè w an silans. Le moman ke ou antre nan kontak avè l, ou mande kòman ke, e ou tou mete men sou li. Menm jan ou debake sou Nènè e Victor, e Victor Prophane, ou pase sou Magalie Habitant, ou tou mete men sou li. E pa moun sa yo merite avi de rechèch la. Ayiti se yon peyi konsa l ye. Lè w mete avi de rechèch la dèyè moun nan, se di w di l ale. Se pran l tankou Victor Prophane. Se pran l tankou Magalie Habitant. Hein? Lè w mete avi de rechèch dèyè Nenel Cassy, ou mete avi de rechèch dèyè Alfredo, se di w di yo ale. Chat sa yo, se di w di yo ale. Ok? Kote w brake avèk moun sa yo, mete lapat sou yo. DCPJ, kontakte DCPJ nan yon ti kas tan, y ap vini, ebyen y ap vin pran yo nan men ou, y ap vin resevwa w. Piske nou bezwen moun sa yo pou n mete yo dèyè. Nou gen pawòl, enhen, nou bezwen nan bouch yo. Ann al wè non, kòman dosye blende ki pèdi sou Kenskòf la ye. Blende ki pèdi sou Kenskòf la, medam mesye, se yon blende ki genyen kòm nimewo T009. Ebyen, anpil fwa, otorite ki gen kòmandman, ebyen, pa rapò avèk PNH ki se polis nasyonal, yo aji avèk neglijans. Osinon, avèk, sou yon sistèm mechanste. E se avèk neglijans, e neglijans sa a ki fè nou rive pèdi blende sa yo sou Kenskòf. Pratikman blende T009 la, ebyen se yon blende, ebyen imatrikile li ye. Bandi yo fè videyo Kenskòf la, ebyen kote ke li ap bay pwoblèm elektrik. Blende sa, se yon blende imatrikile ki gen, ki pote nimewo T009 sou komin Kenskòf la ki pèdi a. Se yon blende depi kèk tan ki te gen pwoblèm elektrik. Ok, ki te genyen pwoblèm elektrik depi kèk jou, menm limyè, ebyen nan blende a, selon enfòmasyon ke m rive jwenn, ta fè kwè ki pa t limen nòmal, k ap limen tanyan tanyan. Ok, blende a pa vle rete mache. Daprè enfòmasyon ki rive jwenn mwen, ebyen se yon blende, Ok, youn nan, se yon blende kote ke, ebyen, yo te bay fè, ebyen, pase men ladan l nan garaj, ebyen, pou reparasyon, ebyen, yo retire l nan kò, nan men kò li te ye a, nan men gwoup polisye li te ye a, yo retire l nan men l, yo pran l, yo bay yon lòt, yo bay mesye UTAG yo pou yo ale batay avèk li nan Kenskòf, ebyen, yè lendi 17 fevriye a, ebyen, responsab yo remete l nan lari ankò. Se yè wi yo mete l nan lari, epi ou wè menm kote yo mete l la, ebyen sou Kenskòf, ebyen bandi yo rive pran l. Se yon blende ki te gen pwoblèm elektrik. Li pa t rete mache, menm limyè ladan l pa t limen nòmal, se tanyan tanyan limyè t ap limen nan blende sa. Ok, se paske yon blende ki pa nòmal, ok, li pa kapab mennen jan de operasyon sa yo. Yon blende k p ap rete mache, li pa kapab mennen jan de operasyon sa yo. Se la pou m di w, otorite nan wo nivo kòmandman nou yo, ebyen yo aji avèk neglijans. Yo pa aji avèk prekosyon. Yon blende, ebyen ki pa nòmal, se vre nou pase l nan garaj, fòk nou konfime li nòmal. Nou pa ka pran l, nou retire l nan men ekip li te ye a, nou bay yon lòt ekip li pou l al batay. Alòske blende a li menm li poko bon, li poko kòrèk, li poko nòmal. E se sa k fè blende sa li menm, li rive pèdi, ebyen sou komin Kenskòf. Le fè ke l pa ka rete mache, ok, li pa ka rete mache, ebyen lè nèg yo anvayi, ebyen polisye oblije desann, yo lèse blende a pou yo sove poul yo, ebyen blende a rete nan espas la pou kò l, ebyen mesye Viv Ansanm yo, yo rive pran blende sa sou Kenskòf. Mwen di w se yon blende T, nimewo T 009, ki te gen pwoblèm elektrik, ki pa twò nòmal. E yo pase l nan garaj, yo remèt li avèk yon lòt kò, sèke blende a pa t ko janm bon vre. E se sa k fè nou rive pèdi blende sa. E sa k genyen pa sifi pou batay kont gang a sapat sa yo, e sa n genyen an se yo menm, yo rive gen chans pou yo pran, ebyen pou yo kontrekare lapolis. Ok, pou yo kontrekare lapolis. Se la n ap mete yon poz nan ribrik nou. Mèsi ak ou ki t ap swiv nou jiska lafen. Pran swen tèt ou, pataje, like, n ap toujou rete enfòme pou n di w kisa ki gen kòm enfòmasyon otou de peyi nou.